Kijan w ye zanmi m? Se Mister Saint Beat. Byenvini sou chanèl la pou yon lòt tutorial. So nan tutorial sa, m pral moutre w kijan pou retire bri nan vwa w. Paske nòmalman m jwenn plizyè moun ki di m, so Mister Saint Beat, m ta renmen w fè yon tutorial pou nou e sou pwogram vwa pou moutre nou kijan pou nou retire bri nan vwa nou, paske nòmalman chak tan nou pran vwa e toujou gen bri ladann, etc. Ebyen, m pote l pou ou, m pral moutre w kijan pou retire bri nan vwa w. Anvan m kòmanse, m ap mande w si w potko abòne avèk chanèl la, tou abòne avè l, e ban m on like, e sitou pa bliye pataje videyo a pou mwen, se trè enpòtan. Jan m di w la, m pral moutre w kijan pou retire bri nan vokal ou. Pa kite l, n ap pran poz, n ap tounen talè. Ebyen, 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 mwen tounen. M ap moutre w kijan pou retire bri nan vokal ou. E nan tutoriel pase yo, m te moutre w kijan pou te kreye pwojè w, etc. E kisa pou met nan vwa w tou, e pou l pa bay distòsyon lè w ap pran vwa w. Ok, tout sa m ap fè la yo, m te di l deja nan yon tutorial. So ou menm ki fenk parèt, si w potko wè l, e desann pi ba, w ap wè l, oubyen klike nan i a anlè a, e w ap wè l. Ann ale la. Nou kreye workshop nou. Ok, m pral moutre w kijan ou kapab retire bri nan vokal ou. Men anvan, gon bagay m ap di w. E demonstrasyon sa yo m pral moutre w la, e kisa l ka pèmèt ou fè? Li p ap pèmèt ou kòmsi pou bri sot nan vokal ou, si kòmsi w ap pran vwa w on kote kòmsi moto ap pase brrrr, machin ap pase, machin ap pase ap fè bri, kamyon ap pase, machann k ap vann ap pase, bri ap, vwa ap antre nan mikwo a, li p ap pèmèt ou rezoud pwoblèm sa. Men sa l ap pèmèt ou retire, l ap pèmèt ou retire si vwa w gen zzz, si vwa gen vvv, tankou vantilatè sa k dèyè m nan, ok, se sa k fè mwen mete l anfas mikwo a, se pou van ka antre ladan l, pou w ka wè kòman m ap retire l. Men gon bagay tou, m ap di w, pwogram vwa a avèk pwogram k ap pran imaj m ap fè tutorial la, yo pa asosye ansanm, yo pa akòde ansanm. E sa k fè m di w sa, nòmalman m pral moutre w, ok, la m pale, m pale, m pale, ok. Kounye an la, si m stop li, m play li, ok, si m stop li, ok, m play li. Nòmalman, pwogram vwa ta sipoze pran l anndan l sou konpitè a kote l ye a. Li ta sipoze record extern, interne, ok? Li pa fè l, se nan mikwo a li sòti, m oblije ba l volim pou l sòti. La m pale, m pale, m pale, ok? Ok, fò m ba l volim pou l sòti nan mikwo a. Men, m ap moutre nou demonstrasyon an, m ap moutre nou l nan fen an, m ap moutre nou l lè kòmsi m pa mete plugins, m pa mete wave yo ki pou fè bri a sòti a, m ap ban nou l konsa, m ap moutre nou l tou, m ap met youn, lè m mete l, bri a retire ladan l. Ok, nou pati. Ann ale la, m ap met vwa, m ap di, m ap moutre nou kijan pou n retire bri nan vwa n. M ap moutre w kijan pou retire bri nan vwa w. Ok, la, m panse m bon la. Nou pral mete sa pou n mete ladann nan pou w ka wè sa pou mete ladann pou parazit yo sòti. Ann ale. N ale nan restorasyon. Nan pa w la toujou nan Cubase restorasyon, ok? Ou pran denoiser. Ou pran denoiser. Si w t ap di l an kreyòl, w ap di denoiser. Ok, w ap di denoiser. But, pou evite, li sonnen vrèman lèd nan zòrèy mwen. M pa konn si nan zòrèy ou si l sonnen menm jan. Men li sonnen lèd nan zòrèy mwen, m oblije di l denoiser, ok? Noiser, ok? So, li retire bri nan vwa. Ban m ba l on ti bagay. M toujou mete l la. Men lè l egzajere, lè parazit la egzajere, m oblije desann li pi ba. Ann mete l la. M ap moutre nou kijan pou n retire bri nan vwa n. M ap moutre w kijan pou retire bri nan vwa w. Ok. E pa bliye m di w son an li pa sòti anndan konpitè a, ok, li pa rekòd pwogram k ap kaptive imaj la, li pa pran vwa e pwogram nan, li sòti nan mikwo a. W ap tande l on ti jan e diferan men e ou pa bezwen enkyete w paske nòmalman nan fen videyo a m ap mete l nòmal pou nou. Ok, ban m retire l. Ann play li. M ap moutre nou kijan pou n retire bri nan vwa n. M ap moutre w. Si w tande l, w ap tande l gen vvvv, fff, paske l gen son vantilatè a, li gen van vantilatè a voye a. Mete l ladan l. Ok, kounye an nou pral pran youn ankò ki rele de-esser. Sa li vrèman, vrèman enpòtan. W ap jwenn li nan, w ap jwenn li nan, w ap jwenn li nan Dynamics, ok, w ap jwenn li nan Dynamics, ou pran de-esser, ok. Mwen m toujou kite l konsa, ok, m toujou kite l konsa, men pafwa gen de vwa k mande plis high, ok. Anvan sa banm met, banm met on EQ, EQ a, m panse m gon miksaj m pral fè, m ap moutre w, m ap moutre w tout sa EQ a ka fè. Tout jan w ka use EQ a nan vwa w. E sa k fè m di w abòne avèk chanèl la paske nòmalman m gen anpil bagay m ap pote pou nou k ap, k ap, k ap ede nou. Ok. Ban m retire yon ti low ladan l. EQ a gwe ki bagay li ka fè nan vwa w. Gwe ki bagay li ka itil ou, li ka moutre w, li ka fè w ki bagay. Men e nan tutorial sa e pa sa m vin pale nou la. Nan lòt tutorial k ap vini yo, m ap moutre w kijan pou use EQ a nan vwa w. E nan, m gen tutorial m pral pote pou ou tou, m ap moutre w kijan pou w mikse trap. E m ap moutre w tou kijan w ka mikse vwa w pou l sòti like Migos. Yeah. Ok. Ann ale la, ban m ba l on ti high. M ap moutre nou kijan pou n retire bri nan vwa n. M ap moutre w kijan pou retire bri nan vwa w. Ok, la vwa sanse good la, li pa gen parazit. Men gen youn m ap mete ladann ki trè enpòtan, fò w mete l tou. Paske nòmalman gen moun ki pa gen mikwo pwofesyonèl, ok, lè y ap pran vwa, kan gon parazit, kan gon bagay ki fè zzzz nan vwa a, ok. Men sa pou fè. W ap prale, w ap pran on ti plugins, on ti wave, e pa on ti wave, on wave, paske l menm jan ak tout lòt yo, li rele De-clicker, ok, De-clicker li rele, men li la, ok. Depi w mete l, ou mèt lage l konsa, mwen menm toujou lage pa m nan konsa. Depi w lage l konsa, w ap wè vwa a ki kòmsi gen zzz, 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 w ap wè li pa ladann ankò, ok. Ann ale. M ap moutre nou kijan pou n retire bri nan vwa n. M ap moutre w kijan pou retire bri nan vwa w. La vwa just good. Vwa just clean la. Nan fen videyo a, m ap mete l, m ap mete l lè l san li, m ap mete l lè l ak li. Ok? Ok, ann tande l ak li. M ap moutre nou kijan pou n retire bri nan vwa n. M ap moutre w kijan pou retire bri nan vwa w. Ok, la li pa gen, li pa gen okenn, okenn wave ladann. Ann tande l ankò. Ban m mete, ban m mete, ban m mete konpresè a, paske konpresè a fè vwa sòti. Paske lè w met konpresè a, parazit yo plis sòti. E sa k fè tou plis bezwen driver sa yo, ou plis bezwen wave sa yo pou mete l, ok. M ap moutre nou kijan pou n retire bri nan vwa n. M ap moutre w kijan pou retire bri nan vwa w. Ok, ou tande l gen zzz. M ap moutre nou kijan pou n retire bri nan vwa n. Ou tande l gen zzz, zzz, zzz. M ap moutre nou kijan pou n retire bri nan vwa n. M ap moutre w kijan pou retire bri nan vwa w. Ok, sa e san yo, kounye an ann mete yo pou tande vwa kòman l ap sòti. Ann tande. M ap moutre nou kijan pou n retire bri nan vwa n. M ap moutre w kijan pou retire bri nan vwa w. Ebyen, ebyen, ok, se te konsa m t ap moutre w kijan pou retire bri nan vwa w, kijan pou retire parazit nan vwa w. Pa bliye m di w pi devan, e driver sa yo, wave sa yo, yo pa pèmèt ou retire bri kòmsi moun k ap pale, machin k ap. pase, moto k ap pase, machann k ap vann, men l pèmèt ou retire bri van, retire parazit ladan l. E sa k fè m di w, si w ap pran vwa w, bat pou jwenn on milye ki gen mwens bri, ki pa gen twòp moun k ap pale, machin, eksetera. Konsa vwa w ap sòti byen. Se te konsa e tutorial la, se konsa tutorial la rive nan bout li mezanmi, nou fini. E m panse ke n ap jwenn mwen pou yon lòt tutorial ankò. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la si w poko fè sa. Ban m yon like, pataje l mwen se trè enpòtan paske m gen anpil bagay m ap pote pou nou, m gen anpil bagay m ap lage pou nou. Pou sa, m ap bezwen sipò nou, m ap bezwen ankourajman nou. Se te Mister Saint Beat, m t ap moutre w kijan pou retire bri nan vwa w, kijan pou retire parazit nan vwa w. M ale tout moun, babay, n ap vini pou yon lòt nouvo, pou yon lòt videyo ankò. Gang gang.